Bon maten, mwen vrèman kontan pou m kapab ansanm avèk nou. Nou te vrèman, vrèman manke mwen. E wi, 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 nou vrèman, vrèman manke m jan ke nou di an. E sa petèt pral yon ti kras kontinye paske nou konnen, nou, anpil nan nou konnen. Donk mwen nan fen peryòd gwosès mwen, kote ke mwen vrèman, vrèman, gen de jou mwen genyen enèji mwen, men gen de jou tou, donk mwen vrèman plat, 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 m pa bon ditou, ditou. Donk na va ekskize mwen epi na va konprann sa tou. Epi jis avan m kòmanse, mwen di yon gwo, gwo, gwo mèsi a plis ke 12 000 nan nou ki chwazi pou mache ansanm avèk nou, ki chwazi abone avèk chanèl la. Sa vrèman, vrèman fè nou plezi. Ok, e ou menm si se premye fwa w ap gade videyo nou, nou envite w abone, epi sou chèn nou, nou pataje tout sa ki gen rapò avèk cheve, answit po. Ok, ya. Epi sou sa tou, jodi an m ap pataje avèk nou yon ti DIY. Sa fè lontan ke mwen pa pataje avèk nou yon ti DIY ki se yon krèm idratan ke ou menm ou kapab reyalize, non sèlman pou kapab pase sou po ou, nou konnen ete a pa lwen li menm, donk pou kapab fè ti po ou byen briye, epi san ki p ap gen okenn repèkisyon sou po ou, se pa vye krèm, se pa lòt bagay. E non sèlman sa tou, ti krèm sa, mes chéries, ou kapab itilize l tou nan cheve ou pou ou kapab sele idratasyon. Ok, donk m ap pataje sa ansanm avèk nou, epi nou deside tou fè yon giveaway avèk kèk nan nou. Donk si nou te kapab ba nou tout 10 000 lan kado, nou te ap fè sa. Men malerezman nou konnen bagay yo, donk nou deside tou pou nou kapab bay 3 nan nou kado. Ok, donk pou moman sa, se sa ke nou menm nou kapab fè. Ok, e aprè, dènyèman tou nou te fè yon giveaway, nou te chwazi anpil nan nou Ayiti, donk sa te koze ti pwoblèm tou, kòmsi pou rankont yo, genyen nan nou ki pa t ka rankontre avèk moun ki te ap ba nou kado yo. Donk sa ke nou ap fè pou moun Ayiti yo, nou p ap kòmsi ba nou yon kado si n ap chwazi ou, si ou Ayiti, mwen kwè n ap chwazi yon moun Ayiti fwa sa, nou p ap ba ou kòmsi yon kado, kòmsi yon pwodui jan ke nou ap fè l isit lan, avèk oubyen lòt moun entènasyonal yo, n ap sèlman kòmsi ba ou kat Digicel. Ok, n ap mete minit kat Digicel pou ou, men se yon moun Ayiti. Chwazi 2 lòt moun kote ke nou menm nou ap voye pwodui pou ou. Ok, lòt bagay ankò, fòk ou gade videyo a pou ou kapab konnen sa pou ou fè, pou ou kapab konnen kòman pou ou antre nan giveaway la. Donk fòk ou gade tout videyo a pou ou menm ou kapab konnen. Epi si ou enterese, rete branche, gade swit videyo a. Ok, mes chéries, kòm nou toujou konnen, pou nou kòmanse, nou bezwen yon bòl pou nou kapab melanje tout afè nou. Answit, nou bezwen yon kiyè tou pou nou kapab swa pran engredyan nou yo, ou dimwens mezire sa nou menm nou ap bezwen yo. Ok, premye sa n ap bezwen, premye engredyan, se beurre de mangue. Ok, nou itilize beurre de mangue paske beurre de mangue, mes chéries, li gen anpil vitamin, li gen vitamin A, C, D, E. Li vrèman idratan, kòmsi li bon pou konbat po ki sèch. Answit, li trete mak nwa, sitou konnen mwen menm, mwen, aprè m fin akouche, kòmsi mwen pral genyen, mwen deja genyen kèk pati nan kò mwen ki nwa, donk tou sa ki ap vrèman ede m. E si ou menm tou ou gen bouton ki te kite tach nwa nan po ou, ou kapab itilize tou beurre de mangue. Epi li konbat pli nan vizaj, li geri tou mak pitit sa ke yo rele vergeture lan. Epi pou cheve w, li kenbe cheve w idrate. Apre sa tou, li pwoteje cheve w kont solèy la. Nou konnen dèfwa solèy la li kapab kòmsi andomaje cheve nou. Epi li ogmante elastisite cheve nou, sa ki konn rann yo kòmsi mwens kase. Ok mes amours, aprè mwen ajoute beurre de mangue mwen nan bòl la, sa ke mwen pral fè l, mwen bezwen ke li fonn pou m kapab fè melanj yo byen. Mwen pap mete l nan dife, mwen sèlman ap pran yon dlo ke m chofe nan microwave epi m mete l chita ladan l, konsa beurre de mangue lan li menm l ap kapab fonn epi san ke li pa pèdi okenn nan pwopriyete l yo. Ok, donk n ap kontinye. Donk pou ou menm kòman ou kapab kòmsi mete li nan cheve w, se w ap itilize li kòmsi yon bagay w ap sele idratasyon. Se vre li deja idratan, men ou konnen pou idrate cheve w, ou bezwen kòmsi swa yon leave-in ou dimwens dlo. Apre sa, ou menm ou kapab itilize melanj sa pou ou menm ou sele idratasyon an nan cheve w. Ok mes chéries, apre sa, pandan ke li menm tout fin frèt, tout bagay melanje, li fin frèt, mwen te fè l frèt, se pou m te kapab fasilite melanj avèk lwil ke mwen pral itilize yo. Donk, lwil mwen pral itilize yo, mwen p ap vrèman pale de yo, paske mwen te gen yon videyo kote mwen te vrèman detaye tout pwopriyete lwil sa yo, tout jan kòmsi yo bon. M ap sèlman mete videyo a pou nou pa anba. Donk, premye lwil mwen itilize se lwil zanmann. Ok, mwen mete yon gwo kiyè lwil zanmann nan melanj lan pou li menm li kapab ede m. Nou konnen lwil zanmann se yonn nan favori mwen, mwen itilize sou po mwen. Dezyèm lwil ankò m ap itilize mes chéries, se lwil jojoba. Ankò nou konnen lwil jojoba se yon bon lwil, se yonn nan lwil ki imite lwil natirèl ke po nou li menm li pwodui. Donk m ap mete videyo a anba ankò pou nou menm nou kapab wè tout, pou nou kapab konnen tout pwopriyete lwil sa yo. Ankò mwen pran yon gwo kiyè lwil jojoba. Epi dènye lwil mes chéries mwen itilize se lwil abriko. Lwil abriko vrèman bon pou po nou e li bon tou pou cheve nou. Donk mwen ankò ajoute yon kiyè lwil abriko epi mwen fè si ke tout bagay melanje ansanm. Apre sa, fòk ou genyen yon bagay ki kapab ede melanj ou yo konsève. Se sa k fè mwen menm, mwen ap itilize lwil lavand pou kapab konsève melanj mwen yo. Oubyen tou, ou kapab itilize vitamin E, e gen plizyè tou lòt lwil ki kapab ede ou konsève sa. Ok, kounye a la, apre sa, nou pral kite melanj nou li menm li frèt pou nou kapab retounen jwenn bè nou an. Pandansetan, n ap pase sou règ pou nou kapab patisipe nan giveaway la. Ok mes chéries, donk premye moun ki ap genyen giveaway la, li ap jwenn se 3 pwodui sa yo. Ok, li ap jwenn sa se yon krèm idratan, m pa konn si nou ka byen wè, donk m ap mete foto an pou nou. Yon krèm, se yon krèm pou w kapab demele cheve w, answit pou w kapab gen bouk tou ki defini. Donk konpani ki fè l lan li rele Taliah Waheed. Ok, donk w ap gen yon krèm sa, epi sa se lwil ki vini avèk krèm nan tou, se toujou Taliah Waheed. Answit, w ap gen yon krèm tou de Bella Curls. Ok, sa se premye moun ki ap genyen pwodui yo. Apre sa, dezyèm moun ki ap genyen, li menm l ap genyen yon krèm de Taliah Waheed tou, answit yon lwil. Ok, apre sa, twazyèm moun nan, jan m di an, se ap yon moun Ayiti, kote ke n ap voye minit Digicel pou ou. Ok, donk tout sa ou menm pou w ap fè pou w antre nan giveaway la, se premyèman, w ap gen pou swiv nou sou paj nou Instagram, ki mwen menm se Naturally Madi, epi Wissy se Naturally Wissy. Ok, donk w ap swiv li la sou Instagram nou tou lè de. Answit, sa w ap gen pou fè ankò, w ap gen dabò, ou konnen fòk ou se yon abone, answit w ap like ti videyo a, epi share videyo a avèk lòt zanmi w. Donk apre ou menm ou fin swa swiv nou sou Instagram, epi like videyo a, ou se yon abone, answit ou bay videyo a yon like, sa w ap gen pou fè, w ap mete nan kòmantè ke wi ou vle patisipe, answit men ki kote w ap koute. Ok, w ap di nou wi ou vle patisipe, epi men ki bò ke ou menm w ap koute. Donk ou ka di nou si se Etazini, si se Kanada, si se Brezil, ou di mwens si se Ayiti, epi nou menm se nan konsa ke nou ap pataje ansanm avèk ou. Donk n ap chwazi 3 ganyan yo. Ok, an nou pase nan swit videyo a. Ok mes chéries, aprè ke mwen kite melanj lan fè 1 èdtan anviwon nan refrijeratè, men kòman ke konsistans lan li menm li vin ye. Donk si ou vle ou kapab itilize yon miksè pou ou kapab byen melanje, ou di mwens ou itilize yon blender tou pou ou menm ou kapab byen melanje, nenpòt sa ou gen ki kapab melanje sa. Donk ou pral wè ke nou pral vin jwenn yon lòt teksti. Kòmsi teksti sa li menm li vrèman vrèman soup, li vrèman vrèman dou, nan jan yo di an anglè a li smooth, epi li fluffy. Ok, donk se konsistans sa ke nou menm nou byen bezwen. Ok, donk w ap sèlman mikse, mikse, bwase l jiskaske ou menm ou satisfè de konsistans krèm ou bezwen an. Ok mes chéries, jan nou wè la, mwen satisfè de konsistans ke mwen genyen an. Mwen sèlman ap ajoute melanj mwen an nan yon bokal pou m kapab itilize l. Donk la, mwen pran pou m kapab montre nou kòman ke li menm li fonn nan men mwen. Nou wè, epi ou kapab pase li nan men w, men mwen te pase yon ti kras twòp, men malgre sa, ou wè men m pa twò gra ke sa, epi ki vrèman, vrèman idratan. Ok ma chérie, mèsi a ou menm ki te chwazi gade ti videyo nou e ki chwazi tou antre nan giveaway la. Donk nou ap bat pou a l'avenir pou nou kapab fè plis giveaway. Donk sa se yonn nan kòmsi bi pa mwen, pou nou kapab fè plis ti giveaway, plis ti jès ansanm avèk nou. Paske san ou menm, chanèl nou li pa t ap grandi, ou vrèman, vrèman ede nou e nou vrèman kòmsi renmen kominote nou an. Donk nou vrèman vle montre ou kòman ke nou apresye ou. Donk kontinye abone, kontinye fè moun abone. Epi nou panse, jan m di nou an, nou panse fè plis ti giveaway. Epi si ou menm ou gade ti videyo a tou, mete thumbs up nan kòmantè ou a lè ou fini tou. Ok? À la prochaine, bye bye, je vous aime.